Sa ke w ap gade la, se yon sit Kanada, yon sit kote ke ou kapab antre ladan l pou ke ou kapab fè demand viza. Ebyen, si ke ou tonbe nan video sa, se paske tit la, sijè a li enterese w. Ebyen, m ba w garanti ke ou pap regrèt difèt ke ou klike pou ke ou kapab gade video sa, paske m garanti w ke sit sa, kèlkeswa moun ki gade video sa, m kapab pataje l ansanm avèk ou. Ou kapab wè nan kontak sa ke m ye a, li make inconnu, paske se yon moun ki ekri m, epi mwen pataje link la ansanm avèk li. Donk, se yon sit Kanada ke m di w ke li ye, ou kapab antre ladan l pou w kapab fè demand viza. Men avan ke m pataje link sa ansanm avèk ou, kite m prezante m dabò ansanm avèk ou. Donk, sa fè, sa se yon dezyèm chanèl ke nou kreye pou n kapab pataje enfòmasyon de peyi, de lòt peyi ki ouvri pòt pou Ayisyen espesyalman. Donk, non pa m se Mister Sonima, se yon plezi, yon kè kontan, onè pou m kapab avèk ou nan video sa. Mwen kontan, mwen kontan du fèt ke ou chwazi gade video sa, paske m ba w garanti ke se pa manti ke n ap bay. Donk, n ap pataje link la ansanm avèk ou dirèk oubyen endirèk. Nan deskripsyon an anba video a, ou kapab jwenn link sa. Nan deskripsyon anba video a, ou kapab jwenn link sa. Ou pa bezwen moun, ou pa bezwen peye okenn moun pou ke yo kapab fè demand lan pou ou. Ou pa bezwen sa. Ou pa bezwen bay kòb ou pou moun kapab fè demand viza a pou ou. Donk, ou menm menm paspò w nan men w, ou kapab fè demand viza. E si ke ou pa kapab fè demand lan, sèlman pandan ke yon moun ki gen plis konpreyansyon, ki gen plis konprann pase w sou zafè de telefòn, avèk pwòp telefòn ou menm, ou kapab fè demand viza Kanada pou kapab antre, menm jan tankou tout moun ap antre. Donk, anpil moun deja resevwa link sa, m ba w garanti ke si w ke w enterese, pòt la kapab louvri pou ou tou. M ap mete nimewo telefòn mwen, depi la menm m ap mete nimewo telefòn mwen pou ke ou menm ou kapab ekri m an dirèk si ke ou vle, pou kapab di m wi mwen vle pou kapab pataje link sa ansanm avèk mwen, ebyen mwen menm m ap pataje link la ansanm avèk ou. Gen anpil moun mwen wè k ap bay enfòmasyon ki fè konprann ke viza, ke Kanada ap bay viza, Kanada ouvri pòt pou Ayisyen, men yo pa janm di me ki link, me ki enfòmasyon w ap bezwen, me kòman w ap kapab antre pou kapab fè demand viza. Yo pa pataje okenn link avèk okenn moun. Donk mwen menm pèsonèlman m ap pataje link la ansanm avèk ou e m pral ba w kèk ti detay kòman ke pou kapab fè demand lan. Si ke m sèlman pataje link la ansanm avèk ou epi ke m pa ba w okenn enfòmasyon k ap itil ou, k ap ede w, m ba w garanti se lave men siye atè. Premye sa w ap fè, w ap peze sou link lan. Lè ke m pataje l ansanm avèk ou, w ap peze sou link lan, epi l ap mennen w sou sit la. Donk, aktyèlman la, ou kapab chanje l, ou kapab chanje l nan lang ke ou vle. Ou kapab chwazi lang kreyòl. Donk, telefòn pa m nan, mwen toujou mete l nan lang kreyòl, nenpòt sa m ap fè, m mete l nan lang kreyòl, paske se ladan l ke m pi alèz. M pa alèz ni nan fransè, ni nan espanyòl, ni nan anglè, ni nan fransè. Se nan lang pa m nan m plis alèz, e se la, se konsa m konprann plis bagay. Donk, telefòn ou an, li gen aksè pou w kapab tradui l nan nenpòt lang ke ou vle. Sa ke ou pi alèz a ladan l lan, tradui l ladan l, pa gen pwoblèm. Ok. W ap desann, w ap desann, w ap desann. Ok, ou kote ki di aplike kounye a, w ap peze sou li, epi wè la, l ap mennen w nan yon kote pou kapab ranpli yon fòmilè. Donk, li trè fasil, li pa enposib, li pa difisil pou ke ou kapab fè. W ap sèlman klike sou link lan, epi w ap peze sou aplike kounye a, epi l ap mennen w sou yon kote pou kapab ranpli yon fòmilè. W ap wè kote ki di, Eksprime antre, pwogram kandida pwovensyal, pwogram travayè chwazi Quebec, pwogram federal travayè kalifye, pwogram federal komèsyal kalifye. Epi w ap wè kote ki di, pran premye etap la pou viv nan Kanada. Donk, pran premye etap la pou viv nan Kanada. Donk, li pa enposib, li pa difisil pou kapab fè. Ou pa bezwen peye moun kòb pou kapab fè l pou ou. Itilize entelijans ou, menm jan m fè l la, pou kapab fè l. W ap wè kote ki di non, w ap mete non. W ap wè kote ki di non, w ap mete non. W ap wè kote ki di non, w w ap mete non. Kote ki di dènye non se prenon, w ap mete prenon. W ap wè kote ki di date de naissance. Wè kote ki make jounen, nan lang kreyòl nou ye, w ap mete dat, w ap mete jou ke ou fèt la, w ap mete mwa ke ou fèt la, w ap mete ane ke ou fèt la. Kounye a la, n ap desann nan eta sivil. W ap wè kote ki make eta sivil la, si ke ou se yon moun ki marye, di ke ou marye. Si ke ou pa yon moun ki marye, w ap di ke mwen pa marye. Donk mentenan ke w ap wè lòt kote ankò ki di okipasyon. Lè yo di okipasyon, sa vle di ke nan zòn ou, ki travay ou fè, kisa ke w ap fè nan peyi kote ou ye a. Si ke ou se yon pwofesè, w ap mete pwofesè. Ou se yon jounalis, w ap mete jounalis. Ou se yon agrikiltè, w ap mete agrikiltè. Ou se yon taksimann, sa ke ou ye a, w ap chwazi, w ap di me sa ke m ye. W ap wè kote ki di nivo edikasyon. Nivo edikasyon. Donk sa di ke w ap chwazi si ou tèmine lekòl, si ou tèmine etid ou, ou tèmine inivèsite, oubyen ou te etidye yon kou, w ap di men kisa ou etidye. W ap wè kote ki make Dominican Republic la, donk si ke ou pa ap viv an Repiblik Dominikèn, e lè fini ke ou pa dominiken, ou pa sipoze pran dominiken. Menm si w ap viv an Repiblik Dominikèn, piga ou janm pran di ke ou se dominiken. Pou ki rezon? Si ke ou di ou se dominiken, yo pral mande ou pyès dominiken. Donk, obligatwaman, fòk ke ou di, mwen se ayisyen. Donk, w ap chèche Ayiti. W ap chèche Ayiti. Ok, wè. W ap monte, toutotan ou pa jwenn Ayiti, w ap kontinye chèche. W ap chèche, w ap chèche, w ap chèche Ayiti, Ayiti, Ayiti. Wè, Ayiti. Epi ou chwazi Ayiti. Wè, li trè fasil. Ou chwazi Ayiti. La w ap mete imèl ou. La w ap mete imèl ou. Ankò, w ap chwazi Ayiti ankò. Kote ki mande pou w kapab mete nimewo telefòn. Wè, Ayiti 509. W ap wè kote ki di vil ak kòd telefòn. Vil ak kòd telefòn. Epi kounye a kisa w ap fè? W ap mete yo, w ap mete nan ki vil, epi w ap mete kòd telefòn, w ap mete nimewo telefòn ou, tout bagay, epi w ap mete nan enskripsyon rapid. Enskripsyon rapid, epi ke w ap voye l ale, epi aprè w ap resevwa yon imèl, se atravè de imèl sa, ke ou pral mete plis enfòmasyon de ou, epi ke si ke ou kalifye, y ap di ke ou kalifye, si ke ou pa kalifye, y ap di ke ou pa kalifye. Men, m pa kwè ou p ap kalifye paske Kanada ap bay Ayisyen viza pou ke yo kapab antre. Kanada deside ede Ayisyen pandan se tan ke peyi vwazen Repiblik Dominikèn pa deside pou l kapab ede okenn Ayisyen avèk yon bout viza. Donk, mwen ankouraje w, pa sèlman gade video sa, men si ke w ap viv Ayiti, w ap viv nan yon lòt peyi ou ta renmen antre Kanada, m ankouraje w itilize metòd sa pou ke ou kapab fè yon demann viza Kanada. Donk, mèsi dèske ou te rete pou te kapab gade video sa jiska lafen. Mwen rete kwè ke mwen ede w anpil. M ap kite nimewo telefòn mwen, m ap mete link la tou nan deskripsyon video a. M ap mete nimewo telefòn mwen akote video sa, w ap kapab wè nimewo telefòn mwen. Donk, m kapab voye link la pou ou an dirèk sou WhatsApp. Donk, mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt video sou menm chanèl sa ki se Mister Sonima. Babay!